Ban m di w, lè ti nèg nwa arive achte yon machin, hey! E wo! Lè machin sa fin achte, bagay yo hello! Stati WhatsApp, pwofil WhatsApp, stati Facebook, whatever rezo moun nan itilize a, sa yo antrave anba pòs wi. Pòs sa yo daprè ou menm ou ka sèlman wè yon pòs anpi ou gade l kòmsi rien n'était, sa pa anyen. Ah! Hey! Pòs sa yo voye mesaj bay anpil sektè wi. Premye moun mesaj la jwenn se ex li. Se kòmsi m ta di w Mago pa wè sa ekri nan foto l poste a, m pa konnen sou machin nan oubyen ou konprann, ti bout videyo a m pa konnen, men se kòmsi envizibleman ou wè gon mesaj ki ekri avè ex la ki di monchè ou t ap fè kaka kounye a m gen machin. Dezyèm sektè mesaj a jwenn soti nan pòs nèg la fè a. Lè l t ap pran fanm nan, si te gen yon vye matant nan fanmi fanm nan ki t ap mawonnen kò l, ki pa t vle relasyon an, li te ka paran fanm nan tou. Se kòmsi gen yon repons li bay avè fanmi fanm nan kounye a. Ou konprann? Ay, tout sa, se machin nan k ap pale konsa wi. Li pa nenpòt moun ankò. Ou poko konn anyen, madanm nan ap poste tou. Lè madanm nan poste, sou premye sektè mesaj madanm nan rive, èske si l se moun legliz bagay sa yo, nan legliz kot yo mache oubyen kot yo te mache a, gen yon dam misyonè, wa fè zèpo! Dam misyonè sa a, lè relasyon an t ap fonde, se dam misyonè sa a ki te mèt tripotay, ki te mèt fèzè. Se dam misyonè sa a, ou ki t ap ba l konsèy, ki sa frè Jonas ka fè pou ou? Epi lè madanm nan poste kounye a, mesaj sa a jwenn premye sektè sa a ki se dam misyonè sa a, ou ki se mèt tripotay anndan legliz la. Ki t ap di l kisa frè Jonas ka fè pou li, men kounye a, frè Jonas achte machin. Frè Jonas gen machin. Fwaye a gen machin. Dezyèm sektè pòs fi a rive jwenn. Ou konnen moun legliz yo, pafwa yo toujou ap di, gen moun ki te di yo p ap janm anyen. Mwen di wi. Machin nan k ap pale konsa wi. Y ap chante, Jezi w fè l. Dezyèm sektè pòs fi a rive jwenn, se moun ki te di li p ap janm anyen yo.